Ane 2020 sa a pa t vin pou lapè vre. Daprè sa ki sot pase la a, ane sa prèske lè l prèske rive pou l ale, men l pa chwazi retire kò l san l pa boulvèse mond sa a. Ki kote sa prale? Èske n gen fòs pou n sipòte ankò? Sèl Bondye ki konnen. Daprè tout gran espè nan peyi End gen yon maladi ki fenk deklare la ki pi danje, ki pi grav ke kowonaviris la. Mezanmi! Bezwen di w, pou sa kowona sot fè la, pou l gen yon maladi ki pi grav ke kowona, mwen pa bezwen di w ki tèt chaje maladi sa a bay. Men daprè tout gwo espè yo, maladi sa yo poko janm ka dekouvri ki non ke kòman ke y ap rele l. E yo poko janm konnen tou ki kote maladi sa a soti. Men sa m vin esplike w nan ti videyo sa a jodi a. Lè maladi sa pran w, ke jan l fè w? Konbyen moun ki gentan atrape maladi sa? Èske maladi sa gen moun ki mouri ladan l deja? Ebyen se tout sa yo mwen vin di w nan ti videyo sa jodi an. Mwen swete w rete konekte, gade videyo a jiska lafen, w ap konn tout detay sou maladi sa. Maladi sa yo dekouvri l nan peyi End. Anviwon 300 moun gentan enfekte avèk maladi sa. Gen yon jèn gason de 45 an ki rive a twouve maladi sa, li mouri. Zanmi m, sa poko janm anyen toujou. Èske w konnen tou, lè maladi sa pran w kisa ke l fè w? Lè maladi sa pran w li fè je w wouj anpil anpil. Li fè je w ap fè dlo. Li ba w gwo tèt fè mal. Li fè w santi w pa alèz, ou toudi, ou pèdi memwa. Lòt bagay maladi sa bay, ki bay anpil pwoblèm, ki fè kè anpil moun sote. Li bay sa ki rele kriz epilepsi, an gwo kreyòl sa nou rele kriz sa nou rele malkadi. Ou gen pou fè anviwon 2 a 3 minit ap bat malkadi, li jete w atè. Zanmi m, maladi sa bay anpil moun pwoblèm, anpil tèt chaje. Mond sa a boulvèse, se sèl Bondye ki konnen kote sa prale. Zanmi m, mwen swete ou te enjoy ti video sa. Rete konekte avèk nou sou chanèl la, w ap konn tout dènye enfòmasyon de kisa k ap pase de maladi sa. Paske tout gwo espè yo ap fè anpil rechèch pou yo konnen ki non y ap ba maladi sa. Si maladi sa ta rive ouvri kò l, ki dega ke l ap fè nan mond sa. Zanmi m, rete konekte pou jwenn tout enfòmasyon de sa k ap pase. Se te zanmi w Augustin Watson. N ap wè ankò pou yon lòt ti videyo. Mèsi a tout abòne m yo. E yon moun ki poko fè sa, mwen rete kwè w fè sa nan ti videyo sa menm. Mèsi ankò, n ap wè ankò. Tchaw tchaw.